Jou, poukisa e tit sa w bay mizik la? Bon, e mwen menm, e m s on nèg ki, si m pa la, m pa la. Men otomatikman m la, m toujou trete. Èske w s on nèg ki renmen bay kado? Anpil. M s on nèg ki renmen bay kado. Ki dènye kado w bay, zanmi m? Pa vin fè djòlè la. Ki dènye kado w bay? M s on nèg ki renmen bay kado e s on nèg ki renmen bay flè tou e m trete yon fi. Poukisa w renmen bay flè? Paske flè toujou mouri, men sa k fè m pa bay madanm mwen flè, paske flè ap mouri. Bon, m toujou fè sa paske w konnen s on bagay e lafanm renmen anpil. E m toujou fè sa. Epi tou, m toujou trete fanm mwen byen. Otomatikman, se djòb mwen. E m konnen se dwa m tou. Se devwa m ke li ye. E s on obligasyon. E a chak nèg, e m ap tou di tout jèn, tout gason la ki anba live la. Men kamera w la la, zanmi. Pale a nèg yo. M ap tou di sa a tout nèg ki anba live lan la. E lè w gen yon fi, se pa yon favè ke li ye, men se dwa w ke li ye. Se djòb ou, se obligasyon pou trete l byen. Trete l byen. Mwen menm m pa renmen bay flè, zanmi m. M pito bay yon pye tomat. M pa bay fi a, bagay ki p ap mouri. Tomat la ap fè pitit, l ap manje tomat, yon pye zaboka, yon pye mango. E pa tout flè k mouri tou. Non, flè a pa ka di, flè a pa ka fè plis ke yon mwa. Ou konprann? Flè a ap mouri. So, se konsa li ye. Like, m toujou trete tout fi ki bò kote m byen. E se youn nan rezon ki fè m te chwazi ba l non Bijou, paske m te trete l kòm yon bijou. Kòm yon bijou. Ebyen, rapidman, an nou gade ansanm, Bijou.